Bonjou, bonswa, e sa depan de lè ke n ap gade videyo sa. E jodi a mwen pote yon bòn nouvèl pou tout kliyan Alpha Multiservice e Tourismo yo. An pòtigè ki di Alpha Multiserviço e Turismo. Tá? Nouvèl nou pote pou kliyan yo apremidi an, se ke sou kesyon de vwayaj yo. Nou konnen ke poutèt kowonaviris lan, pandemi kowonaviris sa a, depi mwa de mas, Copa te sispandi vòl li yo pou Giyàn Anglèz, soti Ayiti pou Giyàn Anglèz, soti Sendomeng pou Giyàn Anglèz, e soti Ayiti pou Sirinam, Ayiti pou Sendomeng pou Sirinam, Brezil pou Sendomeng pou Brezil, Ayiti pou Brezil pou moun ki gen viza yo tou. Ebyen, bòn nouvèl ke n genyen, Copa deja mete biyè yo an liy pou fen mwa de jen an. Apati de 26 jen e o 3 jiyè, Copa li menm l ap kòmanse vole pou Ayiti ale Giyana Anglèz, oubyen Ayiti ale vini Brezil, Sendomeng ale Giyàn Anglèz, ok, e anpil lòt kote osi nan Karayib lan ap gen vòl nan Copa Airline. Tout moun ki te gen biyè ki te Copa te kansela yo ki pat kapab vwayaje yo, ebyen Copa Airline deja mete sa an liy pou ke ajan kote w te achte biyè w lan, li kapab, ajan kote w te achte biyè w lan, li kapab remake vòl ou a pou ou. E tout moun tou ki bezwen achte yon nouvo biyè ki ta vle vwayaje soti Ayiti pou ale Giyana Anglèz, e Sendomeng pou ale Giyàn Anglèz oubyen Suriname, ebyen Copa deja mete biyè an liy pou nou kapab achte biyè pou nou kapab vwayaje. Ben nan, se nan opsyon sa a ke Alpha Multiservice et Tourisme ki lokalize l nan lakou Brezil, vil Chapeco nan zòn EFAPI, deja ouvri pòt li byen gran pou l kapab atende ansanm avèk kliyan li yo, pou l kapab bay kliyan yo bon sèvis nan kesyon vwayaj. Nou konnen tout moun Alpha bay sèvis deja nan vwayaj e yo temwanye sa. Ebyen ou menm ki poko pran sèvis pa w la nan men Alpha Multiservice et Tourisme, ebyen ou mèt chèche wè ansanm avèk Alpha Multiservice et Tourisme pou kapab achte biyè pa w la deja ki deja an liy. Dakò? N ap kite kontak yo pou nou, pou nou kapab kontakte Alpha Multiservice et Tourisme. Ebyen nan kontak sa yo, lè nou kontakte Alpha n ap jwenn yo. Lè sa n ap kapab poze plis kesyon sou dosye vwayaj lan. Epi tou n ap kapab poze lòt kesyon ke n bezwen. Ebyen mwen menm ki se Jean Rony Alcius, PDG Alpha, l ap deja la, m ap mete m a la dispozisyon pou m kapab reponn kesyon nou yo. Dakò? Ann ale. M ap kite nimewo a anba videyo a pou nou. Nimewo a se 55 pou moun ki Ayiti yo oubyen moun Sendomeng ki ta bezwen enfòmasyon, n ap mete plis 55 49 9 84 09 38 84. M ap reprann pou nou ankò, nou menm ki Ayiti oubyen Sendomeng ki ta bezwen achte yon biyè nan men Alpha Multiservice et Tourisme a bon pri, ki p ap touye nou, se plis 55 49 9 09 38 84. Sa e nimewo Alpha Multiservice et Tourisme. M ap kite l pou nou, m ap kite email mwen pou nou, nou kapab ekri m. Deja, Alpha Multiservice ap tann tout kliyan yo, dakò, ap tann nou tout nèt nan ri Paolo Pasquali, zòn non ri a an pòtigè ki se Rua Paolo Pasquali, EFAPI Chapeco, ebyen pou nou kapab vin pran sèvis pa nou nan Alpha Multiservice et Tourisme. Pa bliye, andan Alpha Multiservice et Tourisme, n ap jwenn sèvis transfè, Cam Transfert, Unitransfert, n ap jwenn sèvis MonCash tou, n ap jwenn tout bagay sa yo nan Alpha Multiservice et Tourisme. Deja tout avèk nou tout ki genyen pou n achte biyè, chèche yon bon ajan pou nou achte biyè, pou n pa pran nan fo biyè. Paske nou konnen sa a li deyò anpil, gen anpil moun k ap pran nan fo biyè, anpil moun tcheke Alpha ap temwanye sa ke yo achte biyè nan men moun yo pa ka vwayaje, biyè yo pa bon, lè yo rive nan èpòt pou yo tcheke yo pa ka tcheke. Ebyen si w bezwen yon bon biyè, pa bliye tcheke Alpha Multiservice et Tourisme pou w kapab jwenn biyè pa w la pou w vwayaje, ou menm ki gen viza Brezil, ou menm ki ta bezwen ale Guyana Anglèz, ou menm ki ta bezwen ale Suriname, tcheke Alpha. Ok, si w ale bezwen ale Suriname osi, e ou ta gen bezwen viza elektwonik lan, Alpha Multiservice et Tourisme ap fè sa pou ou san pwoblèm. Ou menm ki ta bezwen ale la Turquie avèk viza elektwonik la Turquie an tou, pa gen pwoblèm, tcheke Alpha Multiservice et Tourisme, l ap ba w viza la Turquie an san pwoblèm. Ok, ann ale, mache ansanm avèk Alpha, Alpha ap mache ansanm avèk nou pou bon sèvis. Mèsi a tout moun, tchaw!